Bonjou ou bonswa Deba Info TV. Ankò yn fwa nou retounen sou platfòm nan pou n pote enfòmasyon pou ou k ap fè aktyalite diran semèn nan. E nou wè kòman yo kidnape yon lepè e nan zòn metwopolitèn nan, kòman y ap entèwoje l, y ap mete dife sou li, yo mete zam nan tèt li e pou yo kapab pèsiste li pou l rele fanmi l pou l pote ranson sou li. Il resanb ke misye telefone fanmi l, men pa gen mwayen adekwat pou yo vin libere misye, e y ap tòtire misye, y ap presire misye, y ap bat lepè a. Yon lepè ki ta aje petèt nan 65 an yo, nou wè kòman malfwa, jèn ti gason, jèn ti bandi, k ap entèwoje misye. Avan nou ba w tout detay, n ap mande zanmi fanatik pou nou abòne avèk chanèl la, jis pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. E pandan tout semèn nan, aktyalite kidnaping nan, se li k ap fè raj. Kote pèp ayisyen nan ti soulye yo, pèp ayisyen an prive de libète, yo pa ka fè wonn pòt. Kanaran 50, Kanaran 70, Vilaj de Dye, Gran Ravin, Kòsèl, Kwadèboukè, 400 Mawozo. Savyen, Gwo Mòn, tout se kidnapè k ap kidnape moun, kote pèp ayisyen vrèman pran nan yon sandwich, kote yo pa ka sòti, grangou, lamizè, ensekirite. Pami fanmi ayisyèn yo, jodi a nou jwenn anpil moun grangou ap tiye nan peyi a, paske se yon pèp ki viv ojoulejou, yo sòti pou y al chache pen pou yo vin pote bay pitit yo pou yo manje. Yo pa ka sòti, grangou, lafen ap tiye popilasyon sa a. Zanmi m, m ap ba ou yon konsèy, soyez pridan nan lari a, malgre se ojoulejou n ap viv, men pridans li ankò mye toujou, paske se jèn ti gason 12 an, 13 an, 14 an, jodi a, k ap mete dlo nan zye tout paran k ap viv nan peyi Dayiti. Nèg ki sou pouvwa a k ap dirije, nèg sa yo tèlman santi yo konfòtab. Lè w ap gade kòman y ap maltrete yon lepè, yo pran dife avèk asyèt katon, yo limen l, y ap mete sou lepè a pou l rele fanmi l pote ranson vini. E fanmi ayisyèn nan yo depouvi, yo vann tout sa yo genyen pou yo pote bay bandi. Jodi a n ap viv nan yon fènwa, nan yon tèrè. Jodi a pa gen pèsòn moun ki swadizan ki se dirijan pou retire pèp ayisyen nan mizè ke l ye a, nan ensekirite ke l ye a. Paske nèg k ap dirije yo, se yo menm ki kreye ensekirite a pou klas defavorize a. Sèlman nou konnen, Bondye li menm li la, li va pran rès yo, li va fè tout bagay yo pou nou. Men premye pa a, se nou menm popilasyon an pou nou souke kò nou, pou nou fè yon revolisyon. Paske pa gen moun k ap vin retire nou nan sa nou ye a, se pou nou antann nou. Se yon sèl altènativ pou konn kòman n ap soti nan ensekirite nou ye jodi a. Si Desalin, Tousen, Kapra Lamò, Boukman te fè menm jan avèk nou, yo pa t ap retire nou nan esklav an 1803, 1804, pou l te ban nou libète. E libète sa a, ansyen zansèt nou yo te ban nou an, men jodi a, li gen yon gwoup asasen. Jodi a, li gen yon gwoup asasen ki vin prive nou de libète. Nou pa ka sòti, nou pa ka mache pou n al chèche pen pou n pote bay pitit nou. Pral lèse w pou gade videyo a, pou wè kòman asasen san fwa ni lwa yo ap maltrete yon granmoun de 60 a 65 an pou jwenn lajan pou pote ba yo pou jwenn libète. Jodi a zanmi m pran san w, pran tan w e pou gade videyo a. E, non, yo. Pale non, pale. Alen, ou se pitit mwen. Men lekòl la pase anpil mizè. Se pa de kou m pran. Mesye sa yo, yo pa gen anyen yo pral regle avèk lajan ke yo ransone nou yo la. Se al achte vye rad, fimen mariwana, fimen kokayin, anyen ankò. Yo depouvri popilasyon an, yo fè popilasyon an vin pòv. Se pa anyen y al regle avè l. Se achte bèl machin, woule, anyen ankò. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a.